m wè si m ka fin ekri mizik sa men. An atandan ti bebe ap vin kote m la. Vision Réelle Production, F. El Clasico. Ah, Darline poko vin toujou menm. Piga bebe a banm yon poto non papa. Mwen fè yon move chwa nan lavi mwen. Va konprann mwen. Paske m nan lari a pou kont mwen. Zanmi m fanmi m yo tout t ap pale ak mwen. Menm manman m te kanpe kont mwen. Oh, genlè bebe a parèt. Rantre non chouchou. Chéri. Mon amour. Mwa, m te sonje w bebe. Fanm mwen chou. Chita non, chita. Ou lakay. Sa w fè la? M ap ekri mizik pou Vizyon Reyèl. Sa bèl atis ou ye wi. Ou konnen w sa k yon atis ou renmen, ou konn sa deja. Tèt chaje. Kòman ye ti kè? M anfòm cheri. Ou gen bèl ekriti. Mèsi. Bon, mizik pa enpòtan pou mwen la. Se ou menm sèl. Jojo, esplike m non. M eseye ap rele mesye Ernst m pa jwenn li. M pa jwenn li sou telefòn. Bon, tou dènyèman m pase lakay li, m sone sonèt la m pa jwenn li. Bon, monchè, ni mwen menm tou m pa tande misye. M eseye kontakte l sou telefòn, bon, e menm jan m wè telefòn misye pa disponib nan jou sa yo ditou. E an palan de sa, Jojo, gen yon lajan m al nan kès lan m pa wè. Kòm se ou menm ki sekretè, ou ta sipoze fè yon koudèy pou wè, m pa konnen si nou deplase l, mwen menm kote m panse l t ap ye a, m ale m pa jwenn li. Bon, monchè, m pa t ko vini sou sa ansanm avè w, mwen menm m fè dout la tou, paske kòb sa vrèman m raple m nou 3 se nou menm ki te konnen kote kòb sa ye, bon, menm jan ou menm ou remake sa, mwen menm. E nan moman m ap rele. Hey, tèt chaje, sa Ou konnen m t ap tann ou lontan ti kè. Oh, m te pase kay yon zanmi m epi aprè sa m. Pa fè m fè jalouzi non. Non, zanmi fi. Pa fè jalouzi. Kòman w ye? M anfòm. Anfòm? Bon jan ou lakay ou epi w kepi nan tèt ou. Ou konnen sa atis. Ah ah, fè ti kepi. Ap retire pou papi? Men w ap fè ti grate kap pou mwen tou. Ou pa manke pa gen talon papa. Poukisa? Poukisa? Aprè sa, sa k ap fèt? Anfòm? Sèlman, gen yon bèl ti madanm nan men m. Pa fè m fè jalouzi paske w konnen m renmen w bèl, pa vre? Non, m pap fè jalouzi. Ok. Fon ti kanpe m wè si m ka pote w. Fon ti kanpe, fon ti kanpe cheri, fon ti kanpe. Oh, Bondye, oh! M t ap mouri. M t ap mouri, m pa ka pote w. M t ap mouri. E mwen, ban m di m gad si m ka pote w. Ou pa kapab. Non, sou do m ap pote w. Sou do. Ah, ou pa kapab, ou pa kapab. Ou t ap mouri. Ay! Ou konnen. La se pou ou kouche, jan w vle. La se pou ou. Kouche. Poukisa w pè? Lè w di m kouche, aprè sa. Ou pè m? Non, m pa pè w, men wi. Ou bèl wi bebe. Mèsi. Mwen tou bon. Sa se son mari w chouchou. M te sonje w. Mwen kontan fanmi. M pa gen randevou ak pèsòn mwen. Ou se saj. Pran kenbe a mete nan mari w nan tèt a mari w cheri m pa konn kiyès non. Cheri ou pa kote randevou. Pa fè m piga e lòt fi k ap vin la non. Non chouchou, pa bezwen fè pè. Men m pral gade si se Ou vin a mari w, ou pa bezwen pè. Kiyès sa? Mesye Ernst m pa jwenn li bon misye nèg kap achte kay achte kay bon a la verite m pa fin di li pran kòb la men egzakteman nan pozisyon kòb la te ye a m pa jwenn li. Ah monchè Evens ou menm ou fè panse a konsa men mwen menm m mete l a 90 pousan bon m an dout vrèman paske m estime vrèman n ap travay misye ap travay lè w gade pwogrè misye ap fè menm. Ou fè gen yon nan patwon, nou 3 patwon ki travay ansanm epi nou te gon kòb yon kote, bon nou pa wè li jis nap. Gade baz men. Sa gen la, gen la, sa gen la, sa gen la, sa gen la, sa gen la zanmi pam trankil. Yo, yo. Kalanri. Kòman sa ye la Kalanri? Sa gen la men. Bon, sa nou poze la wi. Ah, ou konnen non, pa fè sa, pa fè sa. Oh, kòb wi. Misye nan kòb monchè. Pa fè sa, pa fè sa. Ah bon, Vega wè bagay yo, ou wè. Depi sou ou gentan wè. Se gen madanm marye bagay. Bon, bon, ou konn sa deja bon. Tann, w ap jwenn moun pa w la kanmenm. Chè, pa tande sa papa, m gon yon zo fanm la menm. M ap kontwole la bòs. W ap kontwole osinon ou genyen deja? Monchè, m poko genyen. M a la rechèch, men gon ti grenn M te wè nan zòn nan men papa l tèlman tchak, tèlman move. Men w konnen menm se nèg menn. Pa gen pwoblèm, monchè. Ok, ok, ok. Ou konn jan pou m rive sou moun yo, monchè. Papa, ben, depi w tande ti fanm papa l move, ou konn se pa ti pitit pè Tchoulou a. Misye wè lwen, papa. Misye wè lwen. Veye w, papa. Yo wè fanm sa, men. Premye jou m kwaze, premye jou m kwaze a manzè, men. M rele manzè, ah, kanpe dan! Dezyèm jou a, m kwaze a manzè, oh, nimewo telefòn tonbe monchè. Bon, si se sa ba yo. Se gen bagay nan men. Mwen ap di sa bòs mwen. Dezyèm jou m kwaze a fanm nan men, ah, lirik tonbe. Ou konn kiyès m ye monchè. Bon, alaverite, ti demwazèl sa, papa a pale nou de li anpil, men papa envesti anpil tan nan li. Monchè, m ap rive sou li kanmenm. M konn jan pou m pati sou tè a. Bon, m pa ka di w pa rive. Se pou w ka toujou rive sou li. Bon, depi se son bagay seye w pral fè, wè sa m di w lan. Paske pè a travay ansanm avèk nou. Se yo ap fè, pè a travay avèk nou. Bon. Mwen ap di w sa. Oh, Kalin. Bonswa, Kalin, kòman w ye? Bonswa, Jean-Marie. Anfòm. Mwen, sa k pase menm? Pa mal, non. Ok, ok. M panse w pa t ap salye m ankò. Non, m t ap salye w, monchè. Men sa k gen w tris konsa menm, sa k pase? Ah, se pèsonèl. Pa twò enpòtan pou mwen, ok? Ou pa ka esplike m? Non, pa ankò. Men sa k pase, mennaj ou kite w? Non, e pa sa, ok? Esplike m pou di m sa w genyen, m ta renmen konnen sa w genyen. Oubyen èske se ti fòl ou wè ki fè w pa vle pale? Non, se pa mwen, se pa mwen non. Non, m te panse sa. M gen dwa pa chwazi. Sa gen la? Oh! Sa mwen la? Kisa w wè? Oh, Anderson, sa k gen la menn? M pa konprann sa k ap fèt la. Sa k gen la? Fè m konprann non menn. Kòman sa t pase a zanmi? E madanm mwen, e papa? Ou menm sa w pèdi la, m pa konprann ou. Kòman sa m pèdi la? Sa w pèdi la? Non, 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 pa fè sa, non, pa fè sa, monchè. Kòman sa m pèdi la? Poko ou gen mennaj w ap di sa m pèdi la. Ah, ou fè m imilye Kaline pou esòvèl? M pa imilye Kaline. Non, pa fè sa. Ti wè la sa w te panse. Kounya la ou te. Gade, ni ou menm ni Zeze nou ka fè m tande. Gade, non, non, monchè. Non, non, m pa t konnen si se madanm ou menm. Kaline. Pa fè sa, non, fanm nan deja pou mwen, m pa ka ba w li, frè. Non, pa fè sa, zanmi, desann non, men kisa, zanmi? Cheri poze. Non, sa te pase ou pa imilye Kaline. Sa w fè? Poze zanmi, poze, poze. Sot, sot, soti nan kay la menm. Soti nan kay la zanmi, sot. Sou kote manchèt la menm. Ti misye soti nan kay la monchè. Kaline desann. Ti misye soti nan kay la menm. M te konn, m konn zanmi a moun, m konn zanmi a moun frè. Vini chouchou. Sa misye ap ban m la menm. Gade m pa imilye Kaline. Sa l te panse? M ta renmen tande manzè menn. Yo, si w te ban m manzè menn, m t ap pase papa. Manzè nan stil mwen. Non, bèl moun papa. Bèl timoun? Ya. Ya, m dakò, m dakò. Se w konnen, ti jan se bagay klasik nou ye. M rele manzè. W ap rele manzè? Ya. M p ap pale non. Tande. Wi, m k ap rele m nan. Alo? Alo? Oh, Anderson. Ah, Dada, Dada, ou sou men, ou gentan wè Anderson? Ah, wi, m gentan wè ou menm. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? An pase, sa k ap fèt menm, kòman ou ye? M anfòm, pa dat m ap tann ou la non, m gentan konn w ap vole. M gentan wè sa, m gentan wè sa. Depi lè w te ban m, jan w ban m nimewo a, m gentan wè w sou men w, Dada. Ni menm ou menm tou sou. Tande men, nou nan stil mwen menn e m wè mwen avè w nou ka fè l menn paske nou de moun. Wi ou nan stil mwen, mwen pa nan stil Kaline. Ok. Ok men tande cheri. Ou te nan yon afè misye? Ah m okipe l li bay mwen l ap vin kote m ka pèdi tan. Li gen mennaj li. Fèmen pòt la nan 2 min. Li gen mennaj m de m fè l ye Kaline. Kaline e zanmi m li bagay. Ou te rekonèt li cheri? E zanmi m wi. Oh. Trèt frekan frè m, pa nan koze m. Oh, ou konnen, ann kite sa, ann pale lòt bagay serye. Sa k gen, sa k gen de nouvo konpayèl? Di m, di m, Bon nouvèl. Eh, sa k gen la? Fanm nan te fè sakrifis la pou mwen. M pa, ou pa t janm pale m de li. Non, m pa pale w de li paske m pa konn si w rekonèt li. Waw! Kounya la sa k pral pase la? Sa k pral pase men ou gon bagay, ou gon bagay, ou gon bagay, ou gon bagay, pa vre? Non cheri lè m di w sa vle di m te bay avè l men pa t yon bagay serye paske l gen mennaj li renmen yon bon zanmi. Ou te nan relasyon avè l? Cheri sa m pa regle Ah, m pa bezwen konn anyen de misye. Ou deja pou mwen, mwen menm m pa ka fè anyen. Pa fache chouchou, kouche sou mari w dakò bebe? M pa fache non. Pa fache, pa swa gen pwoblèm la. Pa fache. Ann al fè yon ti dòmi chouchou, ann al fè yon ti dòmi. Waw. Tèt ou ap fè w mal? Ann al fè yon ti dòmi bebe. M al fè yon ti dòmi. M pa renmen lè w vin kote m apiye a menm. Paske m pa vle nèg yo koze avè w nan wout la. Ah cheri, ki lè m te gentan la m soti pou nèg te gentan koze avè m nan? Oh nèg isi macho. Bon si m ta di m fè jalou pou ou. Non men mwen pa m nan ou deja konnen. Enben ok cheri, pa gen nèg ki koze avè m. Ok madanm ou vin la, ou wè pa gen yon moun nan lari a, tout moun bay, sèl madanm ou ki nan wout la. Ok ok, sa regle menm. Nou la. Poze. Wi cheri, m prale la, nou prale. Mwen renmen nou, mèsi anpil cheri, m kontan pou ti moman an. Mèsi, mwen menm tou. Sèlman m pa ta renmen w pale avèk jan de moun sa yo men, paske misye. Non. Cheri, ou wè m bon, ou wè si m te wè sa te anndan. Sa si tèlman fèm mal mesye pou sa Dada fèm nan. Pou janm konnen m pran imilyasyon pou ti gason sa k rele Anderson nan. Humm waw. M fon ti rantre la m tann li pè. Tika? Wi papi. Kòman w ye, kòman w ye? Mwen la wi. Ay, m te deyò m antre kounya la wi. Ah, m antre kounya la. Ok, talè m ap vini wi. Ok. Mete l, moun pap wè, moun pap wè. Non, ou konnen m te rantre la yon jan, m pa ka retounen cheri. Ann ale chouchou. Ay, talè. Madanm mwen tèlman grat mesye. Bon m vin piti wè ki sa. Ann ale chouchou. Sa k pral pase la? Bon, m fè pou li tou. Pòt la ouvè koupe. Ya pa gen fredi ba sa yo. Kèk fredi, fredi, fredi. Ayayay. Misye tèlman fè frèt la, e nan sa la m chita mikwo pa met sou mwen. Ah, m wè sa. Ou gade netwaye, m wè netwaye kay ou pwòp. Se, kay la byen pwòp. Ah, m pral fè yon sòti deyò a la wi. Ou pral soti? Chaje. Kòman w ye la? Ah men, a papa la, li la. Anfòm? Nou la n ap gade. N ap swiv kot e e e e Wout pa wout soti? Wi, fon deplase la. Ah. Ti gason sa prèske pa vle chita lakay li menm non. Woy. Pandan se tan papa m te gen pou m fon ti pale ansanm avèk ou wi. Ah men, pale avèk mwen. Epi papa vin chita la non pou nou ka pale. On pawòl k ap bloke kè mwen, bon bagay. Non, non. Jis mwen vrèman felisite w pou fason ou te pale ansanm avèk mwen an dènyeman. Tout sa w t ap di m yo, tout se te reyalite yo ye. Ok, paske vrèman jenòm nan li pa t yon bon moun, se yon vakabon li te ye. Ou sonje Dada, zanmi mwen? Wi, m konn Dada. Ebyen, avan yè, pandan m te sòti avèk Donwood, m t al fè yon ti flann deyò an, epi m rankontre l avèk Dada ap danse. Moun sa yo sitèlman amourez, m pa ka konprann. Kounye a, lè m poze l kesyon, m mande l, li di m konsa, wi, se pa anyen l t ap fè ak Dada. Men nan pozisyon m vin jwenn yo an, anfen, sèke de moun ki ansanm yo ye. Kounya la mwen m vire do m ale. Oh! Sak pase? Antre cheri. Oh! Wood, sa gen la? Avan m mò sezi. Sa jenòm sa vin chache lakay mwen? Se zanmi m ye papa. Mwen te di m t ap ba, jodi a nou kontrè gason. M te di m t ap ba wòch. Chèf mwen te di m konsa, depi m nan atake m monchè. Poze, poze. Wè m pa t di w te nan konpwomis. Ki konpwomis? M te di w nan konpwomis ak Ali. An se misye ou pran pou bòfrè w, mwen se timoun legliz nou ye, monchè kite m pase. Jodi a si pa touye m touye l. Non, a poze. Bon m di w si pa touye m touye l. A poze papa. Mwen menm, mwen menm pè Tilou, mwen menm grandon, mwen menm pa touye l. Kite m pase. Non. Kite m pase m touye misye yo frèt. Non, kòman ou pral touye l la? Ou pral met tèt ou nan pwoblèm plis. Non, sa se pou m mouri pou Kalin fini. Non. Paske nou vle touye m nan kay la, mwen menm n ap joure m, epi gad sa Kalin ap mennen. Nou sa ap mennen? Men si l gon zanmi papa, zanmi an, li ka vin la avèk yon zanmi. Zanmi non, se pa zanmi sa yo ba li a. M ba zanmi pastè, dyak, lidè, moun preche legliz. Se pa Kalin wi, Kalin, sa Kalin fè? Mwen menm pitit gran, mwen menm pè toulou gran nan zòn nan wi. Poze papa. Desann kòlè w. Se pran m ta pran Kalin la wi. Bon, kite m, kite m al wè, m ap gad ka pè ti nonm anba, m pral ka ti nonm anba, m wè si m kontre, pou m al kontre, sa k pase. M pa pral dèyè Kalin, m pa pral dèyè l, paske Kalin se nan li m ap jwenn li kanmenm. M pa ka pè ti, m pa ka. Men pandan m ap sot kot misye an, mwen te gentan gen yon mesye ki rele Kal Henry ki te toujou ap ban m ti pawòl men m pa t janm vle tande l. Epi mwen vin jwenn li sou wout mwen. Bon, m vle fè vi m ansanm avèk li pito paske li se yon moun legliz, m wè konpòteman l diferan avèk Anderson, m pa konnen. Sa w wè mwen genyen pou m vin fè l fè konesans ansanm avèk ou, m pa konnen si w pèmèt mwen pou m fè sa. Anh pitit fi mwen, m ap di w yon bagay. Ou wè, m toujou tande granmoun di konsa, e alimèt a gaz pa zanmi. Ou konprann? Alimèt a gaz pa zanmi. E si w te fè sa depi lontan, m t ap gentan dekouvri pase m ap priye Bondye, Bondye pa ka kite pitit fi m nan al pran nan pòt moun. Ou konprann? Pase depi se sèvitè Bondye w ye, Bondye p ap janm kite w tonbe nan move kote. M toujou di w anvan w frekante yon moun se pou priye Bondye anvan pase depi lè bòs yo te di m konsa, yo te wè w nan machin avèk misye a, ti zòrèy ti bagay tèt kòde sa, se yon pwoblèm li t ap ye, m te di w sa deja. Non men m panse li te ka chanje, ou konprann, paske mwen se moun legliz, m te pale ansanm avèk li deja, men. Non, sa ti tèt kòde sa te wè pa moun legliz yo ye. Ou konprann, ti bagay tèt kòde, se pa moun legliz ye. Bondye fè, ansent pa tonbe pitit mwen, se yon gras, m di Bondye mèsi. Men m potko marye avè l. Haa, e m pale w anpil, m pale w anpil pou bagay sa yo, m pale w anpil. Konnen m pa t ap fè w wont. Haa, monchè, kounya, kounya la pou ta, pou pastè legliz mwen ta tande w al ansent pou yon ti bagay tèt kòde sa. Se Bondye ki fè mirak li a, men bon si lòt, lòt, e, eleman, èske ou wè, ou wè kadans li ou renmen? Bon, li pa mal non. Li pa mal. Konpòteman l diferan avèk Anderson. Pantalon l pa sou koup dèyè l? Non. Pantalon nòmal li soti. Ah! Pase ti gason sa m te rele Anderson, mwen pantalon sou koup dèyè l sèlman l mache. Men, kòm ou di sa se moun legliz li ye, m ta renmen pou prezante l, pou m pale avèk li, pou m konn sa k nan ide l. Ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm non papa, m ap fè sa e men m ap fè sa pa twò lontan, m gen pou m sòti deyò a, pou m al kontre ansanm avèk li, m pral chèche l pou m mennen l la. Bon, m ta byen kontan sa paske jodi a m la, m sot legliz depi maten la, men jodi a m la, e gen kèk ti bagay pou m regle, men lè m vin la m ta fè yon ti konesans paske m ta semèn nan m pa gen tan. Li enpòtan, ou pa janm chita la menm pou w pale ansanm avèk nou. Bon, se bòs yo pa kite m chita konsa, bòs yo wi, ou konnen, depi se ansyen travayè ou ye avèk bòs yo, yo p ap kite w. Ebyen dakò, m pral, m pral, m pral deyò a pou m kapab. Ebyen, m ta swete sa pitit mwen, m ta swete sa. Ebyen oke papa. M di Bondye mèsi, se pa yon sent ki tonbe. Non. Ou konprann? Pase vakabon sa yo k mache a, ou wè yo sou bout machin konsa, machin yo pa machin prete yo ye. E machin yo ye. Anben pitit fi mwen, m kontan. Pase depi lontan tou, si m pa t fè w pè m tou, tout bagay t ap vin nan plas yo. Pandan se tan, m pral, m pral pran bous mwen anndan pou m ka deplase. Anben, pitit fi m, anben ale non. Dakò. Ayayay. Bon, mwen m la nan kay la la wi. M ap antre nan ben lan la. Ebyen oke papa. Al pa fon ben nan ben lan. Woy! Ala gen pwoblèm papa. Depi w gen pitit fi se yon pwoblèm. Oke. Papi, m ap vini wi, m pral dèyè mesye a. Ah wi, dèyè a? Wi. Ebyen, ale, pa abize non. Dakò, papi. Oh, Anderson patnè m. Sa k ap fèt la menm? Ah, nèg gwo nèg, nèg fre papa. Pa gen pwoblèm menm. Pwoblèm? Jan w fre sa ou gen pwoblèm la? Ou konnen. Sa k pase menm? Mwen ta wè kò a fre men anndan an te pa kontan. Men ki pwoblèm? Ah, ou konnen menm. Se yon ti, kòman m te ka di sa? Ti mal. Byen konte mal kalkile pa k kraze nèg la. Men sa k pase mennaj ou kite w menn? Monchè, m pa ka ba w tout pòz menn. Se bon ti mennaj n ap viv pase gen pwoblèm menn. Mwen menm pa yon zanmi menn, m pa rive renmen zanmi an. Sa k touye m nan menn, bon. Bon mennaj mwen kite m. E sou sa, lòt fi a m di w la m te konte sou li, bon, m al bare l a yon lòt blòdè menn. Pwoblèm antoure m tout jan. Kisa men de bagay ou pa janm fè non papa renmen a de zanmi men. Monchè men pran egzanp wi papa. Monchè mwen pandan wap di sa la papa mwen map byen pase la wè m janm chèlbè la. Men gen lanmou nap espere la janm wè la. Fèt gwo ti mennaj la men lap vin chache m la lap di m papa l la jodi an. Ok ok. Mal fè konesans ak papa l. Anben papa m pa ka rete non. Veye ou pa pran nan kou m pran sèlman. Bon ou konnen sèlman map ede w priye men pou jwenn yon bon moun. Sa pa rele flannen non e vakabon ki mete m la papa. Vakabon monchè fòk w chanje papa. Anben nap pale wi. Anben ok men. Ale. Ka? Ki lè m te cheri w? Ah, cheri. Kòman sa? Konn madanm ou toujou wè la. Ou gen yon bon feeling wi la. E ou menm wi. M pa renmen lè w vin kote m a pye a menm. Ou wè menm. Paske m pa vle nèg yo koze avè w nan wout la. Ah cheri, ki lè m te gentan la m santi pou nèg te gentan koze avè m nan? Oh nèg isi macho. Bon, si m ta di m fè jalou pou ou. Non, men mwen pa m nan ou deja konnen. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ok, madanm ou vin la, ou wè, pa gen moun nan lari a. Tout moun, bay, sèl madanm ou ki nan wout la. Ok, ok. Sa regle menm. Nou la. Men cheri, yon senp ti erè, m pa kwè ki ka kondane m konsa. Kòman yon senp ti erè avèk pwòp zanmi m? Ki jan pwòp zanmi w? Dada, ou konnen Dada se pwòp zanmi m li ye. Men se wè wè nou t ap pale cheri. Wè nou t ap pale. Konnen m kwè w. Mèsi. M bèl pou mennaj mwen. Ki jan pou mennaj ou? A pa mwen k mennaj ou? Ou menm. Wè m si tèlman santi m pa te ka wè w devan zye m ankò depi m wè w m anvi vomi. Sa Oh! Ah cheri sa w ap di konsa? Kanpe, kanpe m pale avè w non, sa k pase w la? Cheri, kote w prale? Ou wè sou kont m ap sòti m pral dèyè mennaj mwen. Ki jan mennaj ou? A pa mwen k mennaj ou? Non. Vini bebe, vin nou pale. Lage men m ti gason. Ou wè si w kontinye sou mwen, w ap wè sa w pa t dwe wè, tande. Ki jan sa m ap wè a? Cheri, m pa konprann. Hein? Kisa? Sa w fè konsa? Bonswa cheri. Bonswa. Ay fout. Oh, dat m ap tann ou la, m te prèske depasyan. M chèche wi pou m mennen lakay la epi papa w. Epi papa w la? Wi. Oh, m kontan. Pa gen pwoblèm. Ah, men kòman w ye menm? Sa k ap fèt? Kòman aktivite yo ye? Ou menm ou twouve w bèl pou jodi a. Mèsi. M fè bèl pou ou, hein? Ou konn bèl wi, men jodi a ou pi bèl. Mèsi. Li fi m nan. Mezanmi a wi. Bonswa. Bonswa. Anchante Pè Tchoulou. Mwen se Carl Henry Michel. M byen kontan. M byen kontan rekonèt ou wi. Nou ka fè yon ti chita wi. Ok, mèsi. Ay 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 piti fi m nan. Wi papi. Ay. Monchè, bon, m kontan dèske jodi an, sa fè lontan m ap pale ak Aline. Epi m te toujou di l fòk li mennen m kay papa l. Jis pou m kapab fè yon ti pale ak papa l, rekonèt papa l, bagay sa yo. Petèt m ka pase nan lari m wè w, epi m pa konn si se ou menm, m te ka pa salye w. Ou konprann sa m di w lan? Alò, jodi a, li te vrèman enpòtan pou mwen pou m te rekonèt ou. Mwen kontan sa. Mwen kontan sa. Bon, monchè, e, e, e yon sèl ti piti fi a m gen. M pa gen de, m pa gen twa. Yon sèl ti grenn. Yon sèl ti, yon sèl ti grenn bwat alimèt la. E, bon, ou konnen ou pa ka fè. Ou pa ka fè lonè pitit la, se tan pou tan pou pitit la mennen ba ou, ou konprann? Men, mwen te toujou pale li, m konn se moun legliz mwen ye, ou konprann? Men m toujou pale ti pitit la, mwen di li pa ka renmen avèk nenpòt moun, ou konprann? Men, anvan m rive plis dyalòg avèk ou, m ta renmen konn parantay ou, kote ou soti, ki moun ou ye, ki fanmi ou, ou konprann? Anvan m ta li livre tèt mwen ba ou, fò m ta konnen, fò w ta pale m de fanmi ou, paske si fanmi ou pa yon moun ki fè pati legliz, ou konprann? Men mwen li ta yon ti jan konplike, ki moun ou ye? Bon, avan tou, kòm m te gentan di w m se Carl Henry, e papa m se fanmi Michel, e bon, mwen menm, m se yon kretyen, m se moun legliz. E byen antandi ke gen anpil moun k al legliz pou relijyon, mwen menm m ap sèvi Bondye. Alò, ou konnen, e bagay yo, m te toujou ap priye pou Bondye ban m yon moun, mete yon moun sou wout mwen. M gen lontan sa. Men m te vin rankontre avèk Kaline nan wout, nou pale ansanm, bagay sa yo. Menm ke premye fwa m te rankontre l la pa t osi fasil pou m te pale avè l. Men, ou konnen lè w ap priye, kèlkeswa sa w mande Bondye, li ba ou l. Ou konprann sa m di w la? Wi, se sa, se sa, se sa. Epi, se sa. Alò, m se yon moun, e m panse nou kòmanse fè yon ti pale jodi an, m panse alavni w ap kapab fini pa rekonèt kiyès mwen ye. Alò, ou se moun pati, e, pase pati Michel ou di ou siyen, moun pati, pati ti Meyis yo, wi, wi, egzakteman. E bann, e Katil yo. Egzakteman. A men non, fanmi w pa move moun, pakèt bon moun yo ye, moun dosil yo ye. Men pitit mwen, m ap di w. Alò, Ti Kalin sa w tande a, yon sèl ti grenn alimèt la m di w. Bon, anvan tout bagay, pitit fi mwen, sèvi mesye a yon ti bagay, pa gen anyen nan frijidè a? Gen wi, pa vre? Ah, bon, alò pa di m fè n desepsyon non. Bon, pandan w konnen m ap sot lakay la, m te byen kore, ou konprann sa m di w non. M panse yon pwochèn fwa, m ap ka vini manje, bwè ansanm avèk nou, pa gen pwoblèm. Men pou jodi an, m p ap ka pran l. Men, ti kach la, bon, m konn se konsa e bagay. Mwen, lè m potko granmoun, se konsa m te, lè m ka vi a, si tèlman kè m kontan, bon, yo ofri m pa manyen. M pa manyen. Bon, monchè, bon, m pa gen pou m avè w. Kay la, kay sa, se ma pitit mwen ki la. M gen yon ti gason ki rele Wood, misye pa la. Men premye fwa, Ti Kalin te ofri m, t ap pale m a yon jenn, yon ti eleman te nan lari, mwen konnen m te gen anpil bòs m t ap travay avèk yo. Bòs sa yo, se yo menm ki papa m, se yo menm ki ban m travay. Men, li t ap pale m de yon ti tèt kòde ki rele Adeson. Ti bagay si koup mwen la, kòm mwen, Fon ti kanpe m wè w silvouplè. Eskize wi. Ban m wè pata. Vi fon ti vire pou mwen. Men ou oblije fè tout bagay sa. Non, m pa ka resevwa nenpòt moun. Bon, pata non, bon, mwen chita. Moun pa ka resevwa la ka pase yo se moun legliz ou ye. Ou konprann? Dèske se moun legliz, malgre anndan legliz gen anpil vakabon. Ou konprann? Lè mwen tonbe moun nan yo mete gwo vès sou yo, gwo soulye nan pye yo, men m konnen nou pral nan lapriyè. M resevwa w anndan kay mwen. Men pitit mwen m ap di w yon bagay. Kay sa w tande a, se mwa timoun mo ki la avèk yo. E se yo menm tou ki tout lavi m. Ti Kalin sa se li k manman, se li k papa kay la. M pa gen rezon, m pa gen pwoblèm, Ti Kalin pa renmen nan lari, men li prezante w mwen kòm pitit mwen, e m ap swete w tou kòm pitit gason m tou. Men, si w vini byen, w ap soti byen. Men si w vini mal la tou, bagay la mele. Alò, kòm se kreyòl pale, kreyòl konprann. Pase gen anpil jenn gason depi fin kraze pitit moun yo vire al pran lòt fi mayi. Men m ta swete tou pou m ta rekonèt paran w. Menm si pa nan kay isit la pou m ta kontre avèk ou yon lè, pou m ta rekonèt paran w. Ou konprann? Men si nan telefòn pou paran w ta pale avèk mwen pou m konn ki moun ou ye. Non, nou sipoze fè sa. E mwen pandan m ap di w sa la tou, e depi wè m vin la jodi an la, e m panse pou mwen menm, pase m se yon nèg ki pare, tout afè m prè, kay mwen, travay mwen, tout bagay. A men w gwo travayè w ye! Kalin gen dwa pa fè m fè 3 mwa lakay ou a. Ah bon? Se moun konsa m ap chache. Se moun konsa, tankou lè w legliz ou dirije nan afè legliz. Tout bagay nèt. E fòk mwen di w tou, m kontinye ap soufri paske ou konnen, lè se ou gason, M konnen bagay la. travay, M byen konnen. Lave rad ou, fè ti manje w, ou konprann sa m di w la. Men kounye la, la m se yon nèg majè, m bezwen yon fi, ou konprann sa m di w la, pou responsab mwen, fè manje pou mwen, lave rad mwen, ou konprann sa m di w la, tout bagay sa yo. Enben bon, m byen kontan. M byen kontan. Pitit fi mwen, m byen kontan. Byen ok papa, mèsi. Ou mennen sèvitè a pou mwen. M kwè nou pral mete Bondye an kontak. Tout sa w antre, fò w antre, mete Bondye ladan l. Wi. M kwè la pap gen pwoblèm ankò. Dèske w pot tèt ou vin la, men m ka di w depi w antre la pitit mwen, gason mwen, m ka di w, ou vin byen. M ap resevwa w byen. Men si w vin mal la tou, pou Kalin m ap mouri pou li. Non, pap gen bagay konsa. Ha! Pou Kalin m ap mouri pou li. Anben, pitit gason m byen kontan. Ou vin la, m rekonèt ou. E Kalin tou fè m rekonèt ou. Bon, m swete ke kay m poko di kay pou ou non. Men sèlman si w vin byen, m ap resevwa w byen. Men si se mal la tou, se mal. M ka di w kote m soti, kote m soti a rele Bichòt. Se yon kote moun pa jwe. Mwen menm, mwen sòti Dekouze. Alò, nou pa, m pa rete kwè ap gen pwoblèm. Ah, men se menm zòn. E dayè m wè ou genlè sanble w se yon jèn jan tou. Non, men men kounya m vin granmoun. Lè pou m vin granmoun kounya. Men lontan m te granmoun. E lè m granmoun konsa, lè m pa t ko granmoun, tankou jèn ti medam yo, m toujou file yo, ou konprann? Ebyen papa lè l rive pou l ale wi. Bon, m pral ale. M kontan, bon, kòm se pase w ap pase, bon m ofri w, ou pa pran anyen ditou nan kay la. M panse lòt dimanch si Dye vle m ap fè yon tounen. E n ap bwè ansanm. Ah men bon, pa gen pwoblèm. M ap gentan rele w. Non, bon lè sa lakay kounya e ka pa pwòp wi. Non, pa gen pwoblèm. Ah prepare, n ap prepare kay, n ap fè manje kite pou ou. Gade gason m. Pa gen pwoblèm. Kenbe la, lè w ap pase nan lari a, atansyon, ou konprann? Dakò, dakò. Ou konprann? Dakò. Anben. Anben. Anben, ti ka w ap mete pi devan. Wi, pa. Anben oke. Dakò. Anben oke gason pa m. Adye! Bon. Ah m kontan wi paske papa w byen resevwa m. Ebyen ou konnen se jan de moun sa papa m renmen, m pa vrèman renmen fi tèt kòday yo jan d di l lan. Ebyen ou konnen papa m nan ap kont li m pap rive pi lwen non dakò cheri. Dakò pa gen pwoblèm non. Bye.